Salut, sa depan de lè nap gade videyo a. Jodi a m vin avèk yon lòt bagay pou nou ki se pa prank, men ki se verite ou aksyon. Nan videyo ki sot pase a, m te prank Euclide, e li menm jodi a, li deside pou l vin verite ou aksyon, vin poze m kesyon, m pa konn ki kesyon m pral poze a, ak ki kesyon m pa pral poze. But Euclide, m ap koute w. Kesyon 1. Verite ou aksyon? Ok. Ou konn pou kisa sa bon? Sitwon. Sa ou pa Li bon pou plizyè bagay. Ou vle goute? Sa e verite a? Ou vle goute l? Verite a ou aksyon an? Èske ou vle goute l? M pa gen pwoblèm. Ou vle goute l? Ok. Mwen ka mete l nan bouch mwen. Nan nen w m ap vide l. Mwen ka vide l nan nen w. Nan nen w. Non, mwen manje l pito. Ban m bwè l pito. Nan nen w, nan nen w. Oh non. Nan nen w prale. Jesus. Leve, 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 leve. Oh my God. Excuse. Verite, verite ou aksyon? Ok. Oh. Pito ki ban m manje l. Verite, non, non. Verite ou aksyon? Ok. Aksyon, ou vle? Oubyen verite ou vle? Èske ou vle aksyon oubyen verite? Verite. Èske ou konnen konbyen nèg ou pase nan vi w? Ya, m konnen. Ou konn konbyen nèg ou pase nan vi w? Wi. M ap poze l. Verite ou aksyon? Aksyon. Se e si m fini m pase. M pase. Ou te di m aksyon, sorry. Ou te di m aksyon. Ok, koupa kounye a ban m. Verite ou aksyon? Aksyon? Verite. Verite. Ban m wè ki koulè soutyen ki sou ou. Nwa. M ap poze. Verite ou aksyon? Verite. Gade. Verite. Depi kilè w fèt? Depi kilè w fèt? Yè swa. Verite ou aksyon? Aksyon. Aksyon? Aksyon ou vle? Ya. Kanpe moutre m ki koulè kilòt ki sou ou. Oh! Non, m p ap ka desann li. Oh non! Depi w te gentan w ap montre m ki koulè. Non, yon lòt kesyon, yon lòt kesyon. W ap montre non. W ap montre m pa, w ap montre m ki, m pa wè l. W ap montre m ki koulè kilòt, non. Non, w ap montre m ki koulè kilòt ki sou ou. So, Vini. Ok, vini. Non, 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 mon Dieu, non. Vini! Ou pa. Verite ou aksyon? Verite. Verite. E si m ta poze w menm kesyon w te poze m talè? Konbyen nèg ou pase? Twa. Oh non, non, non. Twa. Twa. Ou bay manti la. Ou pa bay verite. Twa. Verite ou aksyon? Verite. Ale, verite. Ban mwen toujou. M konnen w gen kesyon pou poze m. Ou konn danse? Wi. Non, se ti m pa bon. Ou pa ka gouye? Non. Non, bon men se, oh my gosh. Gouye pou gouye. Se pou gouye byen. Verite ou aksyon? Verite ou aksyon? Verite. Ou sal, ou sal mwen. Verite. Kote w sot mèt ou valè nèg ou pase? Twa. Twa. Non. Twa nèg. Twa, non. Verite ou aksyon? Non, sa ou pa bay verite. Ou pa bay verite. Verite ou aksyon? Verite. Ou poko janm pran mari moun? Non. Non, m poko. Men verite m bay. Ou pa ka. Non, sa se verite m bay. M poko janm. Non, sa se. Non, e verite m bay. Verite ou aksyon? Verite. Ou poko janm jete pitit nan vi w? Non. Verite m bay. Ya poze. Verite ou aksyon? Aksyon. Ki kote ou soti? Ayiti. Ayiti gon kote? Pòtoprens. Pòtoprens nan ki zòn? New York. Oh non, sa se menm, tu exagères là, ma chère. Wi, gade kò fèm. Verite ou aksyon? Jodi a vin pou mwen. Verite. Ou renmen mari w? Anpil. Si w ta jwenn yon lòt nèg ki ba w milyon dola. Non, sa m pa ka reponn li. Wi, verite. Si w. jwenn yon nèg ki ba w 10 000 dola pou kite mawon. Non, m pa kite l. Verite. Vini, vini, vini. Non, non, verite. Verite, men verite. Ok. Ok, guys. Se te yon plezi. Oh. Se te yon plezi pou m te meet avèk Woodline. So, dènyèman, manmzèl te prank mwen sou machin mwen. Oh. Mwen menm jodi a m deside pou m te poze l de twa kesyon. Malgre li pa ban m verite nan kesyon yo, m konnen l ban m anpil manti, men Jezi wè l. Nou wè sa l fè m? M gen yon lòt m ap vini pou li lòt semèn. Enjoy, di m sa w te panse, èske nou fè l byen oubyen nou pa fè l byen. Back to Woody. M ap di bonswa fan mwen yo, bonswa zanmi m yo, zantray mwen yo. M ap di nou mèsi dèske nou sipòte m avèk ti show sa, paske fò m ta, jodi a fò l ta pran m jodi a, paske avan m te pran l, li te tèlman sezi paske m te pran l nan prank lan, men jodi a se li menm ki pran m. M ap di nou mèsi, enjoy ti videyo sa, dakò?.